priye, Senyè Jezi. Pou tout pèsòn yo k ap pati pou letènite, Senyè. Ou pa di yon mo pou yo. Mwen kowonaviris, ou pa di yon mo pou yo, Senyè, ou pa di yon mo. Si ou vle, ou ka geri, Toupwisan Sovè, pa pase nan men mwen non plis, Senyè. Si ou vle, ou kapab sove nou, Senyè. Kounye a, Senyè, je tout pèp la sou ou, y ap tann ou di yon mo. Genyen maladi kokobe yo, di yon mo. Genyen ki bwè, yo bwè pou yo bliye mizè yo, yo bwè pou yo pa sonje lapenn yo, di yon mo. Genyen maladi ap wonje yo nan tout kò yo, di yon mo. Di yon mo nan tèt chaje yo, di yon mo nan maladi yo, di yon mo nan traka yo, di yon mo nan soufrans yo, di yon mo nan dlo nan je yo, di yon mo nan doulè yo, di yon mo nan mizè yo, di yon mo, di yon mo sèlman, mwen va geri. Pa yon lòt ase, pa delivre. Di yon mo sèlman, mwen va geri. Zanmi, oditè, partout dans le monde entier, mwen salye nou tout nan non pwisan san Jezikri. Mwen salye nou tout nan non pouvwa Sentespri a. Non mwen se, nou toujou konnen, non mwen se Pastè Rosna Jean, zanmi nou ki toujou pote meditasyon pou nou chak semèn. Nou tounen jodi a pou nou kapab pote meditasyon la parole de Dieu pou ou, pou ankouraje ou, frè e sè, de sa nou wè k ap pase atravè lemond. Kè nou fè nou mal. Men li di moun k ap sèvi m yo, nou pa bezwen pè, paske nan Sòm 91, vèsè 6, li di nou pa bezwen pè maladi k ap tonbe sou moun gwo midi, ni epidemi k ap frape moun nan mitan lannuit. Li di ke nou pa bezwen sote paske l ap anvwaye zanj li yo pou kapab veye sou nou, frè e sè. Men se frè nou, se sè nou k ap pati pou letènite, frè e sè, dans le monde entier, kote ke pa genyen pèsòn kapab kontwole. Konbyen moun k ap pati, frè e sè? Yon bagay ki fè m pli mal. Men èske moun sa yo te gentan fè lapè avèk Bondye nan lavi yo, avèk yon epidemi ki tonbe sanzatann, k ap tiye moun pa milye, frè e sè? Sa mennen nou avèk anpil refleksyon. Li mete pou nou reflechi nan sitiyasyon sa a, lè Satan ledyab di, m ap gen plis moun pase Jezi. E Bondye menm, li di, mwen wè se yon ti kras moun k ap sèvi m. Frè e sè, sa pote w a la refleksyon. Li pote pou w kapab reflechi, frè e sè. Si tout moun sa yo frè nou, sè nou k ap pati pou letènite. Konsa, si yo pa t gen lapè Bondye nan lavi yo, frè e sè, nou kapab wè sa dyab la di a se yon reyalite. Se yon reyalite. Men nou gen konfyans nan Bondye. Si Bondye vle, l ka di yon mo pou kanpe mechanste dyab la k ap detwi pèp la konsa. Bondye ka di yon mo si li vle. Ann al nan lapriyè, frè e sè, Bondye gran, l kapab. Nan Matye 8, vèsè premye a 4, te genyen yon mesye ki te gen lèp. O, fanmi li te egzile li, yo te al lage l nan raje, frè e sè. O, nou wè se bagay sa yo k ap pase, epi gade yon pè Jezi la pou delivre nou, frè e sè. Jodi a se pa lèp, se yon kowonaviris k ap detwi pèp la, frè e sè. Li pi rèd pase lalèp. Lontan lè te gen lèp, yo te konn al lage moun yo nan yon rak bwa ak yon klòch nan men yo pou yo ap sone, pou y ap di, mwen se yon lepre, pa apwoche, si w pwoche, mwen va kontamine w. Men jodi a, se pa yon lèp, frè e sè, men lè nou li nan Matye 8, vèsè premye a 4, nou rankontre Jezi rankontre avèk yon nonm. Nonm sa te andedan forè raje a, ebyen l t ap veye yon bon lè pou l te rankontre avèk Jezi li menm sèl, paske si mesye sa te fè yon tanta pou l ta sòti nan raje a, pami foul yo, yo t ap kraze l anba wòch, yo t ap tire l anba bal, men mesye sa te pran, ou pa konn depi ki lè ke l t ap veye pou l te rankontre ak Jezi li menm sèl. Te kouri mete ajenou, li di Jezi, si w vle, ou kapab geri m. Paske mesye a te konnen Jezi te ka geri l si l te vle. Jezi di, wi, mwen vle ou geri. La menm, lèp la te sòti sou li. Mesye sa te geri. Li t al jwenn fanmi li. Frè e sè, menm Bondye ki la, ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. An nou priye pou moun sa yo. Se pou moun sa yo, frè e sè, ki nan izolasyon partout dans le monde, k ap mouri nan 24 è, plis ke 1000 moun ap mouri, frè e sè. Ann al nan lapriyè. Ann al nan lapriyè, frè e sè. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, Papa m ki pli wo nan syèl la. Mwen di w mèsi, Senyè, pou tout sa w fè e pou tout sa w va kontinye fè, Senyè Dye. Nou di w mèsi, Senyè, pou pwoteksyon divin ou. Mèsi, Sentespri de Dye, paske w fè nou pwomès. Ou di ou la ansanm avèk nou jiska lafen. Nou di w mèsi, Senyè Dye, pou pwomès sa a, Papa. O Senyè Dye, nou leve, Senyè Dye, lemonn antye devan w. O Senyè, nan minit sa a, k ap soufri avèk yon maladi kowonaviris, Senyè Dye, kote moun yo ap mouri, Senyè Dye, Papa. N ap mande w di yon mo pou yo, di yon mo pou yo, Senyè, nan minit sa, Papa. Si ou vle, Seyè, ou kapab geri yo, Seyè. Si ou vle, Seyè, ou kapab di yon mo sèlman. Alelouya. Yo kapab geri. Al di yon mo pou yo, al touche yo, Seyè Dye, Papa. Paske nou konnen ou kapab. Nou konnen, Seyè Dye, se dyab la k ap fè ravaj konsa, Seyè Dye. Paske se li k ap dirije monn sa. Seyè, di yon mo. Si ou vle, di yon mo souple. Wa di yon mo, Papa. Yo kapab geri. Nou priye w konsa, nan non Pitit ou Jezikri. Amèn. Frères et sœurs dans le Seigneur, mwen salye ou pou yon dezyèm fwa ankò. E non mwen se Pastè Rosna Jean. ki va pote meditasyon pawòl Bondye a pou ou jodi a. Ou menm ki prepare w pou w kapab koute meditasyon sa a, al pran plim ou, al pran kaye w, paske nou pral pale anpil jodi a sou sa k ap pase nan mond lan. Gen anpil moun ki di, se Bondye, se paske pèp la pa obeyi, e gen yon bann moun k ap di yon pakèt bagay. Jodi a, nou pral rantre nan reyalite a. Ki koz, frè e sè, piga w janm louvri bouch ou pou di se Bondye ki koz sa ap pase. Se pa vre, se pa Bondye. Ke se moun k ap dirije mond lan, chèf dyab la, Satan le dyab, zanj rebèl la, ke yo rele opozan ki te leve kont Bondye nan syèl la, ke yo te lage l atè a. O, sila yo rele medizan, paske l t al fè manti sou Bondye a, sila yo rele dyab la. Pran kaye w, pran plim ou. Jodi a, nou pral nan reyalite a. Epi ou menm, ou gon bagay ou pral fè. Bondye di w, ou bezwen pwouve ou menm sè. Ou bezwen pwouve sa. An nou ale nan Labib. Nou pral twouve mesaj nou e meditasyon nou patou aswè a, m pa ka di w egzakteman. Paske nou pral li Labib, nou bezwen rive nan reyalite a, frè e sè, kòman, kisa Bondye li menm, ki objektif Bondye pou nou menm? Èske se Bondye ki mechan? Oubyen èske se dyab la? An nou Nou pral tonbe nan Labib, nou pral fouye Labib, nou pral wè sa k ap pase. Paske Bondye li menm, li te gen yon bèl objektif pou lèzòm. Li te kreye Adan, premye gason an, ak Èv, premye fi a, pou yo viv nan yon bèl jaden. Objektif li te gen pou yo se te pou yo kapab fè pitit, pou yo te fè tout tè a nèt vin yon paradi e pou yo te pran swen bèt yo. Men pouki Bondye te kreye nou. Selon Jenèz chapit premye vèsè 28 e Jenèz chapit 2 vèsè 8 a 15. Objektif Bondye te gen pou tè a. Objektif Bondye te gen pou tè a. Frè e sè, tè a tounen yon dife pou nou jodi a. Tè a tounen yon dife pou nou. Nou pa konn kisa pou nou fè a. Ki objektif Bondye li te kreye tè sa a? E ki objektif Bondye li te kreye lèzòm? Bondye te kreye lòm, li kreye Adan avèk Èv. Premyèman, se pou yo te fè pitit, pou yo te fè anpil pitit, pou yo te peple tè a, pou tè a te tounen yon paradi. Èske se sa nou wè? Non. Tè sa nou ka di se yon dife, yon lanfè pou nou. Men, èske se te objektif Bondye? Non, se pa te objektif Bondye. Men objektif Bondye ki fè Bondye te kreye tè a, Bondye te kreye tè a pou l vin yon paradi kote moun ki renmen l yo ta pa abite ladan l. Objektif li pa chanje. Alelouya! Objektif Bondye pa chanje, paske Bondye pa t kreye tè a pou l te tounen yon dife lanfè pou ou. Non, li pa t kreye sa. Men, Bondye di, objektif mwen pa chanje. Alelouya! Objektif Bondye pa chanje. Talè konsa, Bondye pral retire mechanste e li pral bay pèp li a lavi ki pap janm fini an. Sa se objektif Bondye, se pou tè a te tounen yon paradi. E Bondye di, objektif mwen, li pa chanje. Sa m te gen pou m fè a, m ap fè l kanmenm. Paske m te kreye tè a, se pou yon paradi m ap kreye tè a, pou sa m te di m ap fè a, m ap fè l. E nou va viv pou toutan, pou yon lavi ki p ap janm fini, frè e sè. Se sa Bondye di. Èske w panse n ap janm viv nan yon paradi? Ha! Gen anpil moun k ap poze kesyon sa a. Èske w panse n ap janm viv nan yon paradi dapre jan nou wè tè sa a? O, frè e sè, dapre jan nou wè lemonn kounye a. Men Bondye pa manti. Men sa Bondye di, Mwen te deside l, alelouya, e m ap fè l. Selon Ezayi 46, vèsè 9 a 11, Ezayi 55, vèsè 11. Louvri Bib ou. Aswè a nou pa fè tèlman anpil lèkti, se sa k fè m te di w pran yon plim avèk yon kaye pou w ekri. Aprè, ou kapab fè de revizyon pou w al louvri Bib ou, paske Bondye di, M ap fè l! Mwen te deside l e m ap fè l. Objektif Bondye pa chanje pou lèzòm. Malgre jan w wè lèzòm ap viv kounye a, objektif Bondye pa chanje. Selon Ezayi 46 vèsè 9 a 11 e Ezayi 55 vèsè 11. Wi, Bondye pral fè sa l te deside a e pa gen anyen k ap anpeche l fè l. Bondye di ki rezon li te kreye tè a. Li pa t annik kreye l pou gremesi, e selon Ezayi 45 vèsè 18. Bondye di, Mwen pa t kreye tè a pou gremesi. Mwen gen yon rezon ki fè m te kreye tè a. Se pa pou rezon sa kounye a n ap gade jan dyab la ap maltrete pitit Bondye yo. Ou pral wè pou ki rezon, frè e sè, Bondye pa di anyen, paske moun yo ap poze yon pakèt kesyon. Sa k ap pase? Gen anpil moun k ap di, sa k ap pase la a, se Bondye, se pa Bondye non. M ap pran etap pa etap avèk ou pou ou kapab konprann sa k ap pase la a. Paske Bondye, li gen yon bèl objektif pou nou. Pou mwen menm avèk ou. Bondye di, mwen pa t kreye tè a pou gremesi, e ni m pa t kreye l pou sa k ap pase kounye a la a. Mwen te kreye l se pou l te tounen yon paradi. E l di, mwen pral fè l, mwen te deside l e m pral fè l, pa gen anyen ki ka anpeche m fè sa mwen pral fè a, e pa gen anyen ki ka anpeche l fè sa l gen pou l fè a. Bondye di pou ki rezon li te kreye tè a. Li pa t annik kreye l pou granmèsi, frè e sè. Li vle pou moun viv toupatou sou tè a. Ki kalite moun Bondye vle viv sou tè a? E pou konbyen tan? Hum. Men sa Labib di. Hum. Li gon bagay pou nou reflechi la wi, frè e sè. Se sa k fè m di w aswè a, maten, jodi a, pran plim ou. Pran plim ou, pran kaye w. Paske Bondye di, mwen te kreye tè a pou l tounen yon paradi. Mwen pa t kreye l pou sa l wè k ap pase la kounye a la. Li di l te fè l e l pral fè l, pa gen anyen ki anpeche l fè l. Men ki sa Labib di, ki moun ki pral viv nan nouvo tè Bondye pral fè a? Se sa ki fè m di w suiv avèk anpil atansyon, paske pa gen pèsonn ki anvi rete sou tè sa a. Sa a se yon dife! Men ki moun Bondye di, moun ki jis yo, oswa ki obeyisan. Aswè a, ou menm, ou gon bagay pou fè. I gen yon kesyon pou poze tèt ou. I gen pou revize lavi w. Èske ou se yon moun ki jis devan Bondye? Èske ou se yon moun ki obeyisan? Bondye di se de moun, se moun konsa ki pral viv sou nouvo tè li gen pou l fè a, paske tè sa a, li pa gen pèsonn ki konprann li. Gen pou yo posede, se moun sa yo ki gen pou yo posede tè a. Moun ki jis e moun ki obeyisan yo, se yo menm ki va viv, e yo gen pou yo viv sou li pou toutan. Se moun sa Bondye di, moun ki jis ki va viv nan nouvo tè ke l gen pou l fè a. Selon Sòm 37 vèsè 29, Revelasyon 21 vèsè 3 a 4. Selon Sòm 37 vèsè 29, paske m di w aswè a, mwen pap ka revize tout paske nou gen anpil pale nou pral fè. Sòm 37 vèsè 29, Revelasyon 23 vèsè 3 a 4. Sepandan, jodi a, moun malad e yo mouri. Mezanmi, se pa yon bagay m menm vle repete, frè e sè, paske se yon kè kase. Se yon kè kase, se pou la premyè fwa pou moun ap mouri konsa, frè e sè. Sepandan, jodi a, nou wè moun yo malad, moun yo mouri. Anpil zòn, dans le monde entier. Youn ap goumen ak lòt, e yonn touye lòt. Ki sa k te pase? Se sèten, sa pa t objektif sa a Bondye te genyen. Se pa t objektif sa a Bondye te genyen. Te m redi l pou ou ankò. Sepandan, jodi a, moun malad e yo mouri nan anpil zòn, yonn ap goumen ak lòt e yonn touye lòt. Se sèten, se pa t objektif sa a Bondye te genyen. Donk, ki sa k te pase? E poukisa? Se Labib sèlman ki ka bay esplikasyon sou sa. Se sèl Labib, frè e sè. E nou konnen de tou sa yo k ap pase yo, frè e sè. Apre Satan fin al twonpe Adan e Èv, pou yo di, pou l al di konsa ke Bondye se mantè ke li ye, se sa k fè l pa vle yo manje fwi ki te nan mitan jaden an. E depi lè sa a, pwoblèm kòmanse sur la terre. Epitou, Satan, se kiyès ke l te ye? Se pa yon Satan ke l te ye, se yon zanj Bondye. Nou pral wè pi devan kòman. E depi lè sa tou, Bondye gen yon enemi. Depi lè l te fin fè batay anlè a, zanj sa a, zanj rebèl sa a, se nan syèl la l te ye. Men se li ki te genyen fonksyon pou l te ka vizite lemond antye, pou l te wè kòman lèzòm t ap mache. Men Bondye montre ke zanj sa a, li te tèlman bay pwoblèm tout lasent jounen pou l al pote plent anlè a, kòman l wè lèzòm ap mache, frè e sè, anj yo te bouke ansanm avèk li, e menm Bondye te bouke avèk dragon sa a, tèlman l t ap bay pwoblèm anlè a, pou jis lè l vin pote jalouzi, li bezwen lòm te kapab adore l, pou i leve batay anlè a. Yo lage l anba. Men moun ou menm ou pran pou mèt ou. Men moun ou pran se pa zanmi w li ye, se enèmi w ke li ye. Depi lè sa Bondye vin gen yon enèmi ke yo rele Satan. Yo rele l Satan. Labib fè nou konnen Bondye gen yon enèmi ki rele Dyab e ki rele Satan. Satan te sèvi ak yon koulèv pou l pale ak Èv nan jaden Edenn nan, selon Revelasyon 12, vèsè 9, e Jenèz chapitre 3, vèsè premye. Li te fè kòmsi se koulèv la ki t ap pale. Epoutan, se pa te koulèv la ki t ap pale vre, frèzesè. Paske l konnen koulèv se yon bèt ki gen anpil entèlijan. Epi li kanpe dè koulèv la. Epi l al twonpe Èv. Epi i fè yo manje pòm nan. Depi la, lasoufrans kòmanse. Satan, dyab. Satan se zanj. Kisa Satan ye? Satan se zanj ki te kòmanse rebelyon, ki te kòmanse rebelyon li ki te fèt kont Bondye a. Li rele sa, li rele Satan, ki vle di opozan. Ki fè yo rele l opozan, paske li t ap goumen kont Bondye. Li rele dyab tou, ki vle di medizan. Yo ba l non sa a paske li bay manti sou Bondye e li twonpe moun. Ou menm aswè a. Medizan se pa yon bagay pou fè. Paske medizan se dyab la ki gen non sa a. E mwen pale w pou ki sa yo rele l medizan. Yo rele l medizan paske li bay manti sou Bondye. Yo rele l opozan paske l t ap goumen kont Bondye. Li bay manti sou Bondye e li twonpe moun. Se sa k fè yo rele l Satan. Yon moun k ap sèvi Bondye pa ka fè medizan. E menm kan ou p ap sèvi Bondye, medizan pa yon bon bagay pou ou, paske li pa sòti nan Bondye, se nan dyab li sòti. Opozan, mezanmi, sa s on bagay ki tèlman klè. Tèlman klè, frè e sè, ki lemonn antye ap li nan de twa mwa dènyè ki sot pase la a, avèk yon gwoup yo rele opozan nan peyi Dayiti. Sa, lemonn antye tranble pou yo te wè opozan sa yo. Ebyen, opozan an se dyab la ki te kanpe dèyè yo. Ki koz y ap brile konsa? Sa pa di yo anyen. Y ap brile, y ap tiye, y ap pouse pou pi devan. Kisa yo bezwen? Yo bezwen pran plas. Ebyen, se sa k te rive dyab sa a, li te bezwen pran plas Bondye. Li te bezwen lòm adore l. Se sa ki fè li menm, li te tounen yon opozan nan syèl la. E nou wè gwoup opozan sa a, malgre lemonn antye di yo pa gen anyen yo kapab fè, ni di frè e sè se yo sèl ki kapab twouve solisyon yo, e yo pa t kapab twouve solisyon an, solisyon an se sèl nan men Bondye ke l ye, se Letènèl sèlman ki te ka di ase. Paske yo pa t ap aji ak volonte yo. Yo t ap aji kontre volonte yo, paske dyab la te kanpe dèyè gwoup opozan sa a pou disparèt Ayiti. Men Letènèl pale. Letènèl pale. Letènèl mete lapè, paske dyab la, opozan sa a, medizan sa a, li bay twòp pwoblèm sur la tè, li twonpe moun twòp. Letènèl di lapè opozan, lapè. Letènèl, mezanmi, se pa bagay pou pale non. Letènèl lage yo tout anba. Ou wè sa Bondye fè? Li lage yo tout anba. Menm jan l te lage move zanj lan anba a, li lage tout opozan yo anba. Opozan se pa yon bagay pou fè. Li pa sot kot Bondye, se kou Satan l sòti. Mwen vle fè w konn sa aswè a. E mwen sot pran yon egzanp ki trè klè avèk ou, kòman opozan ayisyen sa yo te vle disparèt peyi Dayiti. Se Letènèl ki te pale, ki te di, ase. Ase. Opozan, ase. Frè e sè, bon, èske se Bondye ki te kreye Satan, ledyab? Non. Sa se yon kesyon. Èske se Bondye ki te kreye Satan ledyab? Non. Se yon zanj ki t ap viv nan syèl la lè Bondye te prepare tè a pou Adan ak Èv ki te vin chanje e ki te vin tounen dyab la. Nou kapab li nan Jòb 38, vèsè 4 a 7. Kòman sa te fè posib? Ebyen, ki jan yon moun ki onèt kapab chanje pou l vin yon vòlè? Humm. Ki jan yon moun onèt kapab chanje pou l vin vòlè? Mwen pral, nou pral li sa pi devan, nou pral wè kòman yon moun, paske Bondye pa te kreye zanj lan pou Satan ledyab, Bondye pa t kreye Satan ledyab, se te yon zanj ki t ap sèvi Bondye nan syèl la tankou tout lòt zanj yo. Nou pran yon egzanp, kòman yon moun onèt kapab vin vòlè? Yon moun onèt, se yon moun ki respekte tèt li, ki pa janm nan sa ki pa bon, ki pa konn vòlè, men on jou konsa l tonbe, l vin tonbe vòlè. Nou pral wè kòman on moun ka tonbe vòlè e kòman Satan ledyab te vin tonbe rive nan sitiyasyon li a. Li pa t fèt tou vòlè. Moun nan pa t fèt tou vòlè. Men, li kòmanse anvi yon bagay ki pa pou li oswa li vle genyen l. Men kòman yon moun onèt ka vin vòlè. Se lè moun nan kòmanse anvi yon bagay ki pa pou li, oswa ki vle, oswa li vle genyen l. Li kontinye reflechi sou sa, e move dezi li genyen an vin pi fò. Epi, kou l jwenn yon okazyon, li vòlè bagay la. Konsa, li vin yon vòlè. Men kòman yon moun onèt ka vin vòlè. E se konsa tou, Satan Ledyab, li te vin tonbe nan sitiyasyon li te ye a. Li t ap reflechi nan tèt li, li te vle pran plas Bondye. Li te vle pou lèzòm te kapab adore l. Se sa k fè l te leve tout pwoblèm li leve nan syèl la, epi yo lage l atè. Pandan yo lage l atè, epi li etabli wayòm li sou tè a. E vrèman, èske nou pa wè vrèman kòman lèzòm ap adore Satan? Satan pa zanmi w. Toutan y ap preche w, y ap di w Satan pa zanmi w. Jodi a, mwen ap pran tan m pou m esplike w kòman Satan ledyab pa zanmi w. Se yon bèt si w te wè l kanpe pa bò kote w, se kouri w ta kouri. Se pa seremoni w ta pral pran pou w te fè pou dyab la, paske l ap fè w soufri anpil. Se li k mete w nan sitiyasyon w ye la a. Ou pa ta bat bravo, menm bravo man w pa ta bat pou Satan. Depi w te wè l kanpe kote w, w t ap kouri. Ou t ap kouri. Paske se li k mete w kote w ye la a. Se li. Paske Bondye di, mwen pa t fè nou pou sa. Mwen pa te kreye tè a pou sa. Mwen kreye tè a pou w ta viv nan yon paradi. Ebyen, Satan fè l tounen yon lanfè pou ou. Selon Jak premye, vèsè 13 a 15. Selon Jak premye, vèsè 13 a 15. Bondye te kreye zanj yo lontan anvan l te kreye tè a. Li te kreye zanj yo pou yo viv nan syèl la. Gen plis pase 100 milyon zanj. Yo chak gen non pa yo epi tout zanj ki fidèl yo gen imilite. Yo pa dakò pou lèzòm adore yo. Yo pa gen menm pozisyon e yo pa ba yo fè divès travay. Kèk nan travay sa yo se sèvi devan twòn Bondye a, pote mesaj Bondye ba yo pwoteje ak gide sèvitè l yo ki sou tè a, egzekite jijman l yo, e se soutni travay predikasyon an, selon Sòm 34, vèsè 7, nan Revelasyon 14, vèsè 6, Revelasyon 22, vèsè 8 a 9. Alavni, yo pwal goumen bò kote Jezi nan lagè Amagedon, selon Revelasyon 16, vèsè 14, Revelasyon 16, vèsè 19, vèsè 19, Revelasyon 19, vèsè 14 a 15, excusez-moi, Revelasyon 16, vèsè 14 a 16, Revelasyon 19, vèsè 14 a 15. Se sa ki pral pase, frè e sè. Se sa ki pral pase. Paske Bondye di, mwen pa t kreye tè m nan pou sa. Mwen pa ka kite pitit mwen yo ap soufri konsa. Mwen pa ka kite sa pase konsa. Se sa ki te rive zanj sa a, lè Bondye te fin kreye Adan ak Èv, li te di yo pou yo fè pitit e pou yo plen tè a ak moun, selon Jenèz premye, vèsè 27 a 28. Petèt zanj sa a te di tèt li, tout moun sa yo te ka adore m, olye yo adore Bondye. Plis li te reflechi sou sa, se plis li te anvi yon bagay ki pou Bondye. Zanj sa a te vle moun adore l, moun adore l. Konsa, li te bay Èv manti e li te twonpe l. Selon Jenèz chapitre 3, Jenèz chapitre 3, vèsè premye a 5. M di w jodi a men w pap ka li yo, ou menm w a fè revizyon. Selon Jenèz chapitre 3, vèsè premye a 5. Lefètke l te aji konsa, li vin tounen Satan ledyab, yon ènmi Bondye. Li vin tounen yon ènmi pou Bondye, paske l te vin leve kont Bondye, paske l te vini e bezwen lèzòm adore l. Frè e sè, jodi a, mwen vle w konprann sa, pou w pa adore Satan. Tout lòt mwa ki sot ap pase yo, mwen t ap di ou, èske Bondye gen kè sansib oubyen èske li gen kè di? E nou te wè kòman Bondye li menm li pa gen kè di anvè ou. E lòt mesaj nou te pote, li di, repanti, kase tèt tounen. E aswè a mwen fè yon rezime pou ou, pou w ka pran nòt de sa k ap pase nan mond lan jodi a. Ou menm, apre w fin tande mesaj sa a, w a wè kisa pou fè. W a konn kiyès pou sèvi e kiyès pou pa sèvi. Paske Satan se ènmi Bondye li ye. Adan ak Èv te dezobeyi Bondye e yo te manje fwi a, selon Jenèz 2, vèsè 17, Jenèz chapitre 3, vèsè 6. Yo te peche kont Bondye e rive yon lè yo mouri. Se sa k fè gen lanmò. Pa t ap janm gen lanmò. Bondye pa t kreye nou pou nou te mouri. Li te kreye nou pou Adan e Èv te fè pitit, pou yo te fè tè a tounen yon paradi, pou yo te kapab pran swen bèt yo. Men, akoz lepeche, akoz ladezobeyisans, Adan e Èv te vin manje fwi a, ebyen, kounye a, maladi kòmanse. Lanmò kòmanse. Lanmò kòmanse. Se la lanmò ak maladi te kòmanse apre lepeche contre Bondye. Jan Bondye te di yo sa nan Jenèz 3 vèsè 17 a 19. Jenèz chapitre 3 vèsè 17 a 19. Pitit Adan ak Èv yo vin peche, kòm rezilta, yo mouri. Ou menm ki konn ap poze kesyon chak jou, poukisa lèzòm? ap malad, poukisa lèzòm mouri, jodi a ou konnen trè klè kòman yo malad, kòman yo mouri, se pa Bondye ki touye yo, se le péché, daprè yo te fin peche, Bondye te bay yo santans yo, ebyen sa te kòmanse, Adan e Èv mouri, yo te fè pitit, pitit Adan e Èv tou vin tonbe nan menm peche a, kòm rezilta yo mouri. Selon Women 5 vèsè 12. An nou li vèsè sa pou nou wè. Women 5 vèsè 12. Kòm m te di w, pran Bib ou, n ap li ansanm. E pa tout ke m ap ka li paske nou p ap ka ret anpil. Women 5 vèsè 12. Paske nou, l ap pran twòp tan. Women 5 vèsè 12. Se poutèt yon sèl moun peche antre sou latè, peche a louvri pòt pou lanmò. Se konsa lanmò vin pou tout moun, paske tout moun fè peche. Jodi a, si nou soufri, si jodi a nou mouri, sa koz le péché. An nou pran yon egzanp pou ede nou konprann rezon ki fè pitit Adan ak Èv yo vin peche tou. Imajine w, w ap fè pen nan yon moul ki kolboso, pen an ap gen menm fòm kolboso moul lan genyen an. Ha, si w ap fè pen nan yon moul ki kolboso, pen an ap pran menm fòm avèk moul lan, pase moul lan kolboso, pen an ap vin kolboso. Lè Adan te dezobeyi Bondye, Adan te vin peche, piske nou se pitit Adan, nou tout peche, oswa nou tout gen menm fòm kolboso, kolboso a Adan te genyen an. E piske nou tout peche, nou vyeyi epi nou mouri, selon Women 3, vèsè 23. Selon Women 3, selon Women 3, vèsè 23. Sa vle di ke si yon moun gen yon fòm kolboso, akoz peche Adan avèk Èv, nou menm tou nou vin tonbe anba menm malediksyon sa a ki fè nou ap soufri jodi a, frèzesè. Bondye di, mwen pa t kreye nou pou sa. Mwen pa t kreye nou ditou, ditou pou sa. Enben, akoz lasoufrans, akoz de la dézobeyisans Adan avèk Èv, se sa ki koz nou menm jodi a, n ap soufri tout soufrans sa yo, ki fè tout doulè avèk kalamite sa yo ke n ap soufri a, e se lè sa a tou, maladi, mizè, lanmò vin kòmanse. Peche, se nenpòt sa nou santi, kisa peche ye, frèzesè? Nou bezwen konnen kisa peche ye. Peche, se nenpòt sa nou santi, sa nou panse, oswa sa nou fè ki kont Bondye, oubyen ki pa ann amoni ak volonte l. Piske peche kraze relasyon nou gen ak Bondye, li ban nou lwa ak prensip ki ede n evite fè peche volontèman. Okòmansman, Bondye te kreye tout bagay pafè. Men lè Adan ak Èv te chwazi dezobeyi Bondye, yo te peche e yo pa t pafè ankò. Yo te vin granmoun epi yo mouri. Piske nou eritye peche nan Adan, nou menm tou, nou vin granmoun e nou mouri. Nou vin granmoun epi nou mouri. Se tout sa ki ap kontinye, mes frères et sœurs, ki koz nou menm n ap soufri konsa. Satan te kòmanse fè rebelyon kont Bondye lè l te lè l te afliyanse, enfliyanse Adan ak Èv pou yo te dezobeyi Bondye. Li te vle Adan ak Èv kwè Bondye se yon mantè, yon move chèf ki pa vle sa ki pi bon pou yo. Satan t ap di lèzòm pa bezwen Bondye di yo sa yo dwe fè, e Adan ak Èv ta dwe kapab deside poukont yo sa ki byen ak sa ki mal. Nan ka sa a, ki sa Bondye ta dwe fè? Li te kapab touye rebèl yo. Konsa, li t ap kraze rebelyon an. Men, èske sa t ap pwouve Satan se yon mantè? Non. Non. Se poutèt sa, Bondye pa t touye rebèl yo tousuit. Olye de sa, li te bay lèzòm tan pou yo dirije poukont yo. Sa t ap montre byen klè Satan se yon mantè, e Bondye konnen sa ki pi bon pou lèzòm. Nou pral aprann plis bagay. Ke Bondye li menm, èske Bondye li menm li rayi nou? Non. Bondye pa janm rayi nou. Ebyen, Satan Ledyab vin rantre nan bagay la. Kounye a, tout bagay chanje, frèzesè. Sa se sa ki fè plis ke bagay yo chanje, i vin gen anpil soufrans. Se sa k fè gen anpil soufrans konsa. Yon sinami detwi yon vilaj. Yon mesye ouvè kout zam nan yon legliz, li blese anpil moun e li touye anpil moun. Kansè retire lavi yon manman kite 5 pitit dèyè. Lè gen katastwòf oswa malè konsa ki rive, anpil moun mande, Poukisa? Anpil moun mande poukisa monn nan chaje lahèn ak soufrans konsa. Èske w pa janm mande tèt ou sa? Aktyèlman, frèzesè, se sa tout moun ap mande. Lotrejou, m t ap gade nan nouvèl kòman yon mesye l ap rele anmwe, ya sa w te di a se te vre, ya sa w te. Se pa Bondye, mon frè, mande Bondye padon. Mande Bondye padon. Se pa Bondye k ap fè sa k ap pase la a. Soyez intelligents. Se sa ki fè, jodi a mwen pran tan m pou m kapab pote mesaj sa a. Pou konnen sa k ap pase a, se pa Bondye, frèzesè. Se pa Bondye pou wè kòman moun yo ap mouri, pa gen kote pou mete yo. Frèzesè, yon kowona k ap mache touye moun konsa nan lemonn antye. Tout moun ap poze tèt yo kesyon. Poukisa gen soufrans sa yo? Nan Bib, nan Labib, nou aprann gen yon seri gason ki te gen lafwa solid nan Bondye ki te poze kesyon sa tou. Pa egzanp, pwofèt Abakout te mande Bondye, Poukisa w kite m wè move bagay k ap fèt? E poukisa w tolere moun k ap toupizi lòt moun? Poukisa gen zak kraze brize ak zak vyolans devan je m? E poukisa gen anpil diskisyon ak hinghang? Nan Abakout, premye vèsè 3, ou kapab wè sa. Kote Abakout t ap mande Bondye, Poukisa w kite m wè bagay sa yo? Poukisa w kite yo ap pase devan zye m konsa? Poukisa, frè e sè, ou menm ki kretyen, w ap poze menm kesyon an? W ap mande poukisa Bondye kite w wè tout bagay sa yo? I gen moun ki pa dòmi, frè e sè, k ap reflechi sou sa k ap pase kounye a la, kowonaviris. Nan 2020 sa a? Sa se yon gwo kesyon. Abakout te poze menm kesyon sa a, selon Abakout chapit premye vèsè 3, daprè zak vyolans ke l te wè moun k ap mouri patou, Moun ap viv an hing hang, vyolans ki te genyen, moun k ap toupizi moun, moun k ap kraze, k ap brize. Abakouk te mande, poukisa Bondye ou kite m wè tout bagay sa yo? Ebyen, Letènèl te reponn Abakouk nan Abakouk 2, vèsè 2 a 3. Nou jwenn repons Bondye te bay Abakouk pou kesyon l yo, e nou jwenn pwomès Bondye te fè pou l korije sitiyasyon an. Bondye renmen moun anpil. Labib di li gen sousi pou nou. I gen moun, frè e sè, ki konnen sa k ap pase la a, se Bondye. Piga w reflechi konsa, se pa vre, se pa Bondye, frè e sè. Se mèt mond lan, moun k ap dirije mond lan, k ap detwi lemonn konsa. Ou menm k ap sèvi Bondye, sa se yon twoub pou ou, ou pa konprann sa k ap pase a. Menm jan Abakouk te di nan Abakouk chapit premye vèsè 3. Abakouk te di, m pa ka gade bagay sa yo. Poukisa Bondye w kite m wè yo? Menm jan ou menm w ap di. Ebyen, Letènèl te bay Abakouk repons. Si w al li nan Abakouk chapit 2, vèsè 2 a 3, Letènèl te bay Abakouk repons. Nan 1 Pyè chapit 5 vèsè 7. Ou va wè kote Bondye, kisa Bondye li menm, èske Bondye gen rayi pou lèzòm? Bondye pa rayi lèzòm. Bondye renmen moun anpil. Labib di li gen sousi pou nou. Selon 1 Pyè chapit 5 vèsè 7, Labib di Bondye gen sousi pou nou. Li di Bondye renmen nou anpil. An reyalite, Bondye pa vle wè soufrans pi rèd pase ou menm. Bondye pa vle wè soufrans pi rèd pase ou menm. Paske l pa t kreye w pou sa. Li te kreye w pou viv nan yon paradi sou tè a, pou te fè pitit, pou tè a te ranpli ansanm avèk moun, kote moun pa t ap janm mouri, nou tout ta viv alèz, pou nou te pran swen bèt yo. Se pou sa Bondye te kreye nou. Li pa t kreye nou pou nou t ap viv nan hing hang. Li pa te kreye nou pou nou ap viv nan soufrans, nan doulè sa yo. Bondye pa t kreye nou pou sa, frè e sè. Nan Ezayi 55, vèsè 8 a 9, w a wè ki lanmou Bondye gen pou ou. Kidonk, amou, annou egzamine kesyon sa a, Poukisa gen anpil soufrans konsa nan monn nan? Poukisa gen anpil soufrans konsa nan monn nan? Sa se yon kesyon ki poze. Poukisa gen anpil soufrans konsa nan monn nan? Souvan gen pastè ak pè ak anseyan relijye ki di se volonte Bondye lè moun ap soufri. Gen ki konn di tou sa k rive yon moun san wete malè Bondye te gentan deside l. E nou p ap janm ka konprann poukisa. E gen lòt ki konn menm di moun mouri pou yo al jwenn Bondye nan syèl, san wete timoun piti. Men, se pa vre. Se pa sa Jewova di, frè e sè. Bondye pa di sa. Bondye pa janm lakòz move bagay rive. Ou menm k ap pale, se pou w fè atansyon. Se dyab la k ap dirije mond lan. Se li menm k ap fè tout dega sa yo. Se li k ap fè tout dega sa yo, frè e sè. Se pa Bondye. Labib di li enposib pou vrè Bondye a aji ak mechanste. Toupisan an fè sa ki mal, selon Jòb 34 vèsè 10. Anpil moun blame Bondye pou tout soufrans ki genyen nan monn nan paske yo panse se Bondye k ap dirije monn nan. Paske yo panse se Bondye k ap dirije mond lan. Enben, se pa Bondye k ap dirije mond lan, les frères et sœurs. Se pa Bondye k ap dirije mond mechan sa a. Se pa li. Se Satan le dyab. Se li k ap dirije mond sa a. Se li ki koz tout pwoblèm sa yo. Men ki sa w panse konsènan desizyon Adan e Èv? Ki sa w panse ou menm, si w ta poze tèt ou yon kesyon, ki sa w panse de desizyon Adan e Èv te pran ki koz n ap soufri jodi a? Ki koz gade kòman mèt mond lan, Satan ledyab, ap fè mechanste, ap detwi lèzòm konsa. Èske yo te gen rezon pou yo te kwè Satan e pou yo te dezobeyi Bondye? Non, yo pa t gen rezon. Se Bondye ki te bay Adan e Èv tout sa yo te genyen. Li te ba yo yon vi ki pafè. Li te ba yo yon bèl kote pou yo viv e li te ba yo yon travay yo te renmen anpil. Men Satan pa t janm fè anyen ki bon pou yo. Si w te la, ki sa w t ap fè? Sa se yon kesyon. Si w te la, ki sa w t ap fè ou menm? Lè Labib ap preche, pastè, prèt, predikatè, tout moun yo ap preche nan Labib, yo fè w konnen ke Satan se yon mantè ke l ye, ke Satan li pa posede anyen. An reyalite, frè e sè, ou kapab wè Satan se yon mantè ke l ye, li t al fè manti sou Bondye. Satan se yon opozan ke l ye, li leve kontre batay anlè a, kontre Bondye. Epi kounye a ou menm, se li w ap sèvi. Satan di w pwostène devan m, li di w la fè w kado lemond antye. Wi, mond lan se li k ap dirije l. Men li pa posede anyen. Satan se te yon zanj li te ye. Kisa l te kreye? Se Bondye ki te kreye tè a ak syèl la avèk tout sa ki sou li. Kisa Satan te kreye? Anyen. E pou ki moun Bondye te kreye tout bagay? Se pou mwen menm avèk ou, pou nou te viv nan yon paradi. Se li menm ki mete lavi nou an mizerab konsa. Aswè a ou menm ki konn ap sèvi Satan, si w te gon ofis lakay ou, ou te konn ap sèvi, se pou w kraze l. Paske jodi a si w ap soufri, se lakoz de li menm ki koz w ap soufri konsa. Li manje pitit ou, li manje mari w, li detwi tout pitit ou, ou pa janm gen zye pou wè ke se yon mantè ke li ye. Pou wè se twonpe l ap twonpe w, paske l di li pèdi wayòm ni nan syèl la, paske li konnen kisa k ap tann ni. Li di m pa pral mwen sèl, epi ou menm ou sòt, ou dakò pou w al nan lanfè ak Satan. W adore l, ou met ajenou devan l, Bondye pa dakò pou fè sa. Li pa dakò. Jodi a, nou chak gen yon desizyon konsa pou nou pran e lavi nou depan de desizyon sa jodi a, mes frères et sœurs. Bondye di, nou chak, mwen menm, ou menm, nou chak gon desizyon pou nou pran jodi a. E lavi nou depan de desizyon sa. Ki desizyon l ye? Men ki desizyon. Ou ka chwazi obeyi Bondye kòm chèf ou. Sa se desizyon sa aswè a. Jodi a se desizyon sa mwen menm avèk ou nou dwe pran. Ou ka chwazi pou sèvi Bondye ki nan syèl la. Se konsa tou, ou ka pran desizyon w. Ou ka pran desizyon w. Jodi a, ou gon desizyon pou pran. Desizyon pou w kapab pran etanke kretyen, moun k ap sèvi Bondye, ou kapab patisipe nan montre Satan se yon mantè ke l ye. Sa se desizyon mwen menm avèk ou. Ou menm ki potko konnen Bondye tou, ou dwe pran desizyon sa aswè a. Gade ravaj l ap fè deyò a. Gade moun dyab la ap tiye pou gremesi, paske l di m pa pral mwen sèl. Lè Satan te kanpe, li di konsa, m ap gen plis moun pase Bondye. Si moun sa yo pa t gen Bondye nan lavi yo, frè e sè, se pa pou li yo ye? Reflechi sou sa. On bagay ki rive sanzatann, nan 24 è plis ke 1000 moun ap mouri. E nan 24 è dan lemond antye, ou pa ka konnen konbyen mil k ap mouri avèk yon maladi dyab la fè ravaj. Bondye di aswè a, ou ka pran yon desizyon pou w kanpe pou w montre Satan ledyab se manti ke l ye. Paske Bondye li menm li pa te vle Adan e Èv te manje fwi a, l te gen yon rezon pou sa. Bondye di, mwen te kreye tè a, mwen te gen rezon pou sa, mwen pa t kreye l pou gremesi. E mwen te kreye Adan e Èv, se pou yo te fè pitit, anpil pitit, pou yo te kapab peple latè. Pou tè a te tounen yon paradi, pou yo te kapab pran swen bèt yo. Jodi a, se pa sa nou wè, frè e sè. Satan gate plan an. Satan gate plan an. Gade ravaj l ap fè deyò a. Men èske plan Bondye chanje pou nou? Non. Bondye di, pa gen anyen ki ka chanje plan mwen te gen an. Pou m te fè tè a tounen paradi a. Li di, mwen te di m a fè l, mwen pral fè l, e pa gen anyen ki ka anpeche m fè tè a tounen yon paradi. Aswè a, gen yon desizyon ke w ka pran ou menm. Gen yon desizyon ou ka pran jodi a. Se swa w kanpe pa bò kote Bondye pou w demanti Satan, pou w fè l konnen li se yon mantè. Oswa w kanpe bò kote Satan pou w di Bondye se yon mantè. Si ou menm jodi a, ou pa asèpte Bondye nan lavi w pou sèvi Bondye, pou mache dan lajistis, nan obeyisans, si ou pa fè sa, ou di Bondye li se yon mantè. Sa vle di ou kanpe kote Satan pou di, pou demanti Bondye. Si ou tou jodi a, se yon moun k ap sèvi Bondye, w ap mache nan lajistis, w ap mache nan obeyisans, ou kanpe bò kote Bondye ki nan syèl la pou demanti Satan jodi a. Se sa ki fè li di, mwen te kite lèzòm avèk desizyon yo. Li te kite Adan e Èv avèk desizyon yo. Pou l te wè kiyès moun ke yo menm yo te chwazi. Ebyen, yo pa t chwazi Bondye, yo te chwazi sèvi Satan. Epi depi lè sa a, soufrans te kòmanse, frè e sè, moun malad, moun vyeyi, yo mouri. Aswè a, gon desizyon pou pran. Ou menm ou gon desizyon pou pran. Mwen menm mwen gon desizyon pou m pran. E nou dwe pwouve Satan se yon mantè ke l ye vre. Paske se li ki koz tout soufrans sa yo k ap fèt sou latè konsa. Oubyen nou ka chwazi Satan kòm chèf nou. Hum! Sa se yon desizyon Bondye mete nan men w. Selon Sòm 73 vèsè 28. An nou li sòm sa. Sòm 73 vèsè 28. An nou wè kisa l di. Paske m te di w pran Bib ou. An pran Bib ou, m te di w sa. Pou nou kapab wè, frè e sè. Nan Sòm 73. Sòm 73, vèsè 28. Mwen menm, sa bon nèt pou n rete bò kote Bondye. Se nan Senyè a mwen jwenn pwoteksyon, m a fè konnen tou sa l fè. Alelouya! Alelouya! Nan Sòm 73, vèsè 28, se sa l di nou, mwen menm, sa bon nèt pou m rete bò kote Bondye, se nan Senyè a mwen jwenn pwoteksyon, m a fè konnen tou sa li fè. Si w bezwen pwoteksyon, se bò kote Bondye pou w kanpe, paske chèf mond sa a, Satan Ledyab, pa gen anyen ki bon ke l ka fè, zanmi m. Selon Sòm 73, vèsè 28. Chèche pwoteksyon bò kote Bondye ki nan syèl la. Pa obeyi Satan, paske se soufri l ap fè nou soufri, frè e sè. Lè nou li nan Pwovèb 27, vèsè 11, an nou li l. Pwovèb 27, Pwovèb 27, vèsè 11, Pitit mwen, aprann, aprann gen bon konprann, fè kè m kontan, konsa m a ka reponn moun k ap kritike m yo. Mezanmi, ou menm, piga w kritike, tande pitit. Piga w kritike pou w di se Bondye k ap fè sa w wè k ap pase la a, tande, se pa Bondye. Se pa Bondye. Satan ledyab k ap travay konsa. Satan ledyab k ap travay. Se yon ti kras moun nan moun ki obeyi Bondye. Yon ti kras. Frè e sè, tout moun, tout rès yo ap banbile. Kote yo ye? Yo nan disko, yo nan bal, mezanmi se vedèt yo ye, yo tout y ap chante, y ap bay Satan glwa, yo tout y ap fè tout kalite bagay. Yo kanpe bò kote Satan ledyab. Y ap demanti Bondye. E se yo menm menm, dyab la twouble zye yo, kòman l ap fè yo soufri, yo pa janm konprann sa. Yo pa janm konprann sa. S on ti kras k ap sèvi Bondye. Nou dwe pran desizyon aswè. Pran desizyon jodi a pou nou konn kote nou kanpe. Bondye kite nou avèk desizyon pa nou. Li kite nou ak desizyon nou. Se swa nou kanpe bò kote Jewova, nou ede Bondye demanti Satan pou di wou se yon mantè w ye, oubyen ou menm ou kanpe kote chèf dyab la pou di Bondye se yon manti. E mwen di w, si w pap sèvi Bondye, se Satan w ap sèvi. Piga w janm mete nan tèt ou pou w di o ou menm ou pap sèvi Bondye, ou pap sèvi Satan, o ou ret nan mitan. Sa pa janm fèt. E jodi a kote nou sot li la a, li pa janm di gen nan mitan. Bondye pa janm di gen nan mitan. I di ou ka kanpe bò kote m pou demanti Satan. Men se konsa tou si w pa kanpe bò kote m, se bò kot dyab la w kanpe pou di mwen se yon manti. Pa gen nan mitan. Ou menm ki konn ap di ou pa ni batis ou pa ni katolik, se ou ki konn kiyès ou ye. Se ou ki konn ki relijyon, men li pa mansyone nan okenn liv. Li pa mansyone. E se kiyès nou wè k ap dirije mond lan? Frè e sè, kiyès k ap dirije mond lan? Se Bondye? An, se pa Bondye. An nou li Labib. Jezi te konnen kiyès k ap dirije monn nan nan tout bon vre. Yon lè, Satan te montre l tout wayòm ki nan monn nan ak glwa ki gen ladan l yo. Apre sa, men pwomès Satan te fè Jezi, M ap ba w tout bagay sa yo si w met jenou w atè, oswa si w pwostène e ou fè yon jès pou adore m. Selon Matye 4 vèsè 8, nan Lik, nan Lik 4 vèsè 5 a 6, ou va twouve mesaj sa a. Matye 4 vèsè 8 a 9, Lik 4 vèsè 5 a 6. Li mande Bondye pou l pwostè Jezi, pou l pwostène devan l tou piti. Si Jezi pwostène devan l tou piti, li va fè l kado tout mond lan. Si wayòm sa yo pa t pou Satan, èske l te ka ofri Jezi yo? Non. Tout gouvènman yo se pou Satan yo ye. Jodi a mwen fè w konnen sa, se Satan k ap gouvène lemond antye. E nou pral wè poukisa se Satan k ap dirije. E nou sot wè talè a poukisa Bondye li menm li kite Satan dirije. Poukisa Paske li te demanti Bondye devan lèzòm. Li te di Bondye se yon mantè ke l ye. Ebyen, Bondye te bezwen fè lèzòm wè ke li pa yon mantè. E Bondye di, mwen te gen pouvwa pou m te ka tiye ni Adan ni Èv la menm. E mwen te gen pouvwa tou pou m te tiye zanj lan ki te koz yo tonbe nan peche a menm lè a. Men l di, mwen pa t fè sa. Mwen te kite lèzòm avèk desizyon yo pou yo te kapab pran desizyon pou yo te konn èske se mwen yo dwe sèvi oubyen èske se Satan. Men, Bondye di, mwen kwè yon ti kras k ap adore m. Tout rès yo se Satan le dyab y ap adore. An nou ale pi devan. Ou wè, li rive menm nan Bondye, li di Jezi pou l pwostène devan l. E pou ki moun wayòm nan ye, frè e sè? Ki moun ki te kreye l, frè e sè? Soyez intelligents. Ki moun ki te kreye l? Se Bondye ki te kreye tè a avèk tout bagay ki sou li. Li di Bondye, Jezi pou l pwostène devan l, pou l fè l kado wayòm nan. Satan se yon vòlè, se yon rize, se yon twonpè ke l ye. Se yon twonpè, menm jan l te twonpe Adan e Èv. Se konsa li kontinye ap twonpe lemonn. Tout gouvènman yo, se pou Satan yo ye. Se li k ap dirije lemonn. Ou gen dwa ap mande tèt ou, kòman se Satan ki chèf monn lan? Hum, sa s on kesyon. Kòman se Satan ki fè chèf monn lan? Paske Satan pa te kreye tè a. Èske se pa Bondye Toupisan an ki te kreye linivè? Nan Revelasyon 4 vèsè 11, ou va wè sa. Al li Revelasyon 4 vèsè 11. Wi, se li ki te kreye l, men yon fason klè, Jezi te rele Satan chèf monn nan. Jezi te rele Satan chèf mond lan paske se li k ap dirije mond lan. Se Satan k ap dirije mond lan nan Jan 12, vèsè 31, Jan 14, vèsè 30. An nou fè kèk ti koutdèy, frè e sè. An nou li vèsè sa yo pou nou kapab wè ke se Satan k ap dirije mond lan. Se pa Bondye k ap dirije yo. Se Satan k ap dirije mond lan. Gouvènman an, se nan men l li ye. Se li k ap dirije latè, frè e sè. Se li k ap dirije. An nou fon koudèy nan Jan 12. Nan Jan 12 vèsè 31, men ki sa l di, Kounye a lè a rive pou yo jije moun ki sou tè sa a. Kounye a, yo pral mete chèf k ap dominen lemonn lan deyò. Ha! An nou li vèsè a ankò pou nou wè nan Jan 12, vèsè 31, Kounye a lè a rive pou yo jije moun ki sou tè sa a. Kounye a, yo pral mete chèf k ap dominen lemonn lan deyò. A sonje nan meditasyon nou te tande lòt semèn yo ki te di, Bondye di, m ap vin mete yon fren nan sa. E nan Jan 12, vèsè 31, li fè nou konnen lè a rive. Lè a rive, Bondye pral vin mete yon fren nan moun k ap dirije mond sa a. Paske l fè twòp dega. Li fè twòp dega. Jan 14, vèsè 30. Vire Bib ou. Jan 14, vèsè 30. Men ki sa l di. Mwen p ap pale anpil ankò avè nou, paske chèf k ap domine lemonn lan ap vini. Li pa gen okenn pouvwa sou mwen. Alelouya! Alelouya! Yo te maltrete Jezi deja, men kounye a yo p ap gen okenn pouvwa sou li. Letènèl, Jezi pral pran plas li. Gen twòp pwoblèm sou latè, frè e sè. Twòp dezòd. Bondye di, m pral vini pou m dirije l, paske se li menm ki chèf mond la. An nou fon koudèy nan Jan 16, vèsè 11, pou nou ka wè ki sa l di. Yo nan lerè sou kesyon jijman Bondye a, paske chèf k ap domine lemonn lan fin jije deja. Bondye te jije Satan deja, frè e sè. Depi yo te fin pran l, yo te lage l anba, jijman l te fèt deja. Se paske nan Jan chapitre 16 vèsè 11 li di yo nan lerè sou kesyon jijman Bondye a. Yo nan lerè sou jijman Bondye a, paske chèf k ap domine lemonn lan fin jije deja. Satan ledyab fin jije deja, e i apwouve aklè ke li se yon mantè. Se sa k fè Bondye te kite l dirije, paske Bondye pa te fè lemonn pou moun t ap soufri konsa. Li di, Mwen te fè mond lan pou moun te kapab viv toupatou sou tè a, pou yo te kapab viv byen nan paradi, pou nou te ka pran swen bèt yo. Enben, Satan ledyab te pran vin pou l dirije, li t al di Bondye se yon mantè ke l ye, se paske Bondye pa vle yo konnen lebyen avèk mal, se sa ki fè Bondye di yo pa manje fwi. Enben, depi Adan e Èv te fin peche, Satan te pran mond lan, l t ap dirije l. Enben, pandan l ap dirije l, nou wè sa k ap pase. Se moun k ap mouri, se moun k ap malad, se moun k ap soufri. Ebyen, Bondye di, Mwen te jije Satan deja, se nan lerè ke nou ye, mwen gen pou m vini, pou m vin mete lapè, e m ap vin met on fren nan sa. Ou menm k ap sèvi Bondye, pran kouraj. Pran kouraj paske Bondye di, m ap vin met on fren nan sa. L ap vin bay, detwi Satan ledyab avèk tout patizan l yo. Apot Pòl te rele Satan Dyab, dye sistèm sa a, nan 2 Korentyen chapitre 4 vèsè 3 a 4, epi apot Jan te konnen lemonn antye anba pouvwa mechan an. Wi, li te konnen. A li nan 2 Korentyen chapitre 4 vèsè 3 a 4, epi ou va wè. Nan apôtre Jan te konnen lemonn antye te anba pouvwa mechan an nan 1 Jan 5 vèsè 19. Al li, nou va wè, frè e sè, nou va wè ke Bondye di m ap vin met on fren nan sa. Kijan Bondye pwal detwi mond sa, mond satan an? Nou bezwen konnen kòman Bondye pwal detwi mond satan sa a. Chak jou monn nan ap vin pi danjere. Se sa nou wè frè e sè. Chak jou monn sa ap vin pi danjere chak jou. Toupatou moun wè lagè, kòripsyon, ipokrizi ak vyolans, kerèl, kèlkeswa efò lèzòm fè, yo pa ka rezoud tout pwoblèm sa yo. Ou wè moun yo, yo fè efò. Gouvèman yo fè efò mezanmi. Si yo te ka bay moun yo lavi, yo ta bay moun yo lavi. Yo peye yo pou rete anndan kay. Malgre tou sela, gen sekirite, gen FBI, gen polis. Moun yo fè tout sa yo kapab, men yo pa kapab mete lapè nan mond mechan sa. Yo pa kapab. Kèlkeswa efò lèzòm fè, yo pa ka rezoud tout pwoblèm sa yo, men talè konsa, Bondye pral detwi mond mechan sa a nan lagè Amagedon, e li pral ranplase l ak yon monn nouvo kote l pral gen jistis, selon Revelasyon 16, vèsè 14 a 16. Bondye di, M pral detwi tè sa a, m pral met yon lòt tè nouvo, paske li pa ka gade sa k ap pase nan mond lan konnya la a, li pa ka gade bagay konsa. Li di, M pral met yon mond nouvo, mwen pral fè yon lòt mond. Mwen pral fè yon lòt mond. Lè nou di batay Amagedon, ki sa? Se lagè Bondye pral fè pou l detwi mond Satan an ansanm ak tout mechanste ki genyen. Se sa batay Amagedon an ye. Letènèl, se konsa Bondye pral detwi mond mechan sa a. Li di, M pral detwi mond mechan sa a, m ap vin fè yon lòt mond ki nouvo. Nan batay Amagedon. Nou di batay Amagedon, ki sa l ye? Se lagè Bondye pral fè. pou l detwi mond Satan an ansanm ak tout mechanste ki genyen sou latè. Pap gen mechan ankò. Bondye pral detwi sa. Bondye di m pral detwi sa. Bondye di m pral detwi l. Bondye chwazi Kris kòm Wa nan gouvènman l lan, oswa Wayòm li an ki nan syèl la. Sa gen plis plizyè milye ane depi Labib te anonse Jezi ap genyen pou l dirije antanke Prens lapè. E gouvènman l lan pap janm tonbe, e selon Ezayi, chapitre 9, vèsè 6 a 7. Jezi te anseye disip li yo pou yo priye pou gouvènman sa a lè l te di, Se pou wayòm nan vini. Se pou volonte w fèt sou tè a kou nan syèl la, selon Matye chapitre 6 vèsè 10. Se sa Bondye, Jezi te di. Se sa Jezi te di. Frè e sè, nou dwe egzamine sou bagay sa yo. E nou dwe panse anpil. Paske bagay la pap yon jwèt. Se pa yon jwèt bagay sa pwal ye. Kisa wayòm Bondye a ye? Plizyè milye moun byen konnen priyè ki rele Notre Père a, oswa priyè Priye Seyè a. Jezi te sèvi ak priyè sa a pou l aprann disip li yo fason pou yo priye. Pou ki bagay li te priye? E poukisa priyè sa a enpòtan pou nou jodi a? Jezi te di, Men ki jan nou dwe priye, Papa nou ki nan syèl la, se pou non w vin sen, oswa se pou yo fè konnen w sen. Se pou wayòm ou an vini. Se pou yo fè volonte w. Se pou volonte w fèt sou tè a kou nan syèl la. Nan Matye 6, vèsè 9. Poukisa Jezi montre nou priye pou twa bagay sa yo? Hum. Poukisa Jezi montre nou priye, frè e sè, pou twa bagay sa yo? Bondye Papa nou ki nan syèl la, se pou volonte ou fèt sou tè a kòm nan syèl la. Poukisa Jezi te montre yo? Se priyè Jezi te montre lè l t ap anseye disip li yo fason pou yo priye. Yo rele priyè sa a tou priyè modèl la. Pa egzanp, men ki jan Jezi te aprann nou priye, Se pou non ou vin sen. Nou priye Bondye pou l pwòpte non l, oswa repitasyon l, anba tout manti yo bay sou li. Konsa, tout kreyati ki nan syèl la e ki sou tè a ap onore non Bondye e y ap respekte non sa a. Se pou wayòm ou an vini. Nou priye Bondye pou gouvènman l lan vin detwi mond mechan sa a, pou l dirije tout tè a e pou l fè tè a vin yon paradi. Se pou volonte w fèt sou tè a. Nou priye Bondye pou objektif li gen pou tè a reyalize yon fason pou se moun ki obeyisan e ki pafè ki k ap kapab viv nan paradi a pou toutan, jan Bondye vle sa lè l te kreye lèzòm nan. Frè e sè, aswè a, nou bezwen reflechi de tout jan de bagay sa yo e nou bezwen priye anpil. Nou bezwen priye, nou bezwen konnen ki kote nou kanpe, frè e sè. Nou bezwen konnen. Nou bezwen konnen sa. Jezi pwomèt tout moun ki pral viv nan mond nouvo Bondye a ap resevwa lavi ki pap janm fini an, selon Mak 10, vèsè 30. Oh non, bon, m rive twò lwen. M gentan rive. Se pou volonte w fèt sou tè a kou nan syèl la. Selon Matye 6, 10, nou pral pran kò, nou pral wè, nou pral aprann kòman Wayòm Bondye a pral ranplase gouvèman yo ki nan mond lan. Selon Danyèl chapitre 2 vèsè 44. Apre sa, Wayòm Bondye a pral fè tè a vin yon bèl paradi. Wayòm Bondye a pral fè tè a vin yon bèl paradi. Se sa Wayòm Bondye a, se sa Bondye di li pral fè wayòm li an. Li pral vin fè l yon bèl paradi, p ap gen lanmò ankò, p ap gen maladi ankò, frè e sè. P ap gen bagay sa yo ankò. A pral gen yon bèl paradi, se la nou menm nou pral viv pou toutan. Pral gen yon monn nouvo, talè konsa. Prens, men pwomès Labib fè, n ap tann yon syèl tounèf ak yon tè tounèf, e ladan yo jistis ap abite, nan 2 Pyè 3 vèsè 13, Ezayi 65 vèsè 17. Pafwa, lè Labib pale de tè a, l ap pale de moun k ap viv sou tè a, selon Jenèz chapitre 11, vèsè premye, kidonk, tè tounèf la fè referans ak tout moun ki obeyi Bondye e ki jwenn benediksyon l. Jezi pwomèt tout moun ki pral viv nan monn nouvo Bondye a ap resevwa lavi ki pap janm fini an, selon Mak chapitre 10 vèsè 30. Ki sa n dwe fè pou n resevwa kado sa a? Annou fè yon ti koudèy nan Jan 3 vèsè 16 ak Jan 17 vèsè 3. M pap di l mwen menm, m vle w li l ou menm pou w ka wè ki moun ki pral viv nan mond nouvo Bondye di li pral fè a. Annou li l, Jan 3 vèsè 16. Ann ale, Jan 3, Jan 3 vèsè 16. Annou wè kiyès k apral viv nan mond nouvo Bondye a. Paske Bondye si. Wi, Jan 3, Jan 3 vèsè 16. Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo. Okontrè, y ap gen lavi ki p ap janm fini an. Mezanmi, annou li ankò non, mezanmi, annou li ankò non. Jan 3, vèsè 16, Paske Bondye sitèlman renmen, Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo, okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini an. Se Bondye menm ki di sa. Li di tout moun, men ki moun ki pral viv nan nouvo tè mwen an, se moun ki mete konfyans yo nan mwen. Li di te tèlman renmen nou, li te voye sèl Pitit li a, Jezikri, pou te vin mouri pou peche nou yo, pou te vin peye pou peche Adan e Èv te fè a, li te vin peye sa pou nou sou le bwa di Kalvè. Li di tout moun ki kwè nan mwen, ki te kwè nan Pitit mwen Jezikri, ki kwè nan mwen, moun sa yo p ap pèdi lavi yo, moun sa yo va gen lavi etènèl. Ou menm ki deyò a, ki poko asèpte Jezi, si w ta vle viv nan nouvo tè Bondye a pral fè nan tè tou nèf la, ou bezwen asèpte Jezi, si w poko asèpte Jezi. Li di, men ki moun ki va viv nan tè nouvo m nan m pral fè a, nan paradi mwen an. Se moun ki asèpte m nan lavi yo. Se moun sa yo ki va viv nan bèl tè tou nèf la. Bon, e lòt moun yo ki pa asèpte Bondye, ki pa vle asèpte l, k ap fè rebèl la? Men frè e sè, nanpwen moun ki konn ni ki lè ni ki jou sa pral fèt. Èske te gen yon moun ki te konnen kowonaviris ta pral vin touye moun konsa? Pèsòn. Enben, Jezi di se yon moman konsa l ka parèt, Bondye. Li di menm pitit mwen an m p ap di l sa, paske si m di l sa, li va di nou sa. L ap vin tankou yon volè. L ap vin fè tè a tounen yon tè nèf. Pa gen pèsonn moun ki konn lè l ap vin ranvèse tè sa a pou l kapab vin fè l yon tè nèf, frè e sè. Li di, men ki moun ki va viv avèk mwen nan tè nèf la? Se moun ki asèpte m kòm sovè pèsonèl li. Se li ki va viv nan tè nèf mwen pral fè. An nou li nan Jan 17 vèsè 3. Paske vèsè sa yo, ou pa ka skip yo, ou pa ka pase yo. Paske tout moun ta vle al viv nan tè nèf la. Mwen menm mwen ta vle ale, ou menm ou ta vle ale. Men ou menm ki poko konnen Bondye, men kisa pou fè pou ou kapab ale nan tè nèf Bondye a. Si w ta vle ale ansanm avèk li, si w ta vle rete nan tè nèf li pral fè a. Men kisa l di, Jan 17 vèsè 3, lavi ki p ap janm fini an, se pou yo konnen ou, ou menm ki sèl Bondye. Mezanmi, kisa pou yo di w ankò? Labib ap preche toupatou nan lemond antye, y ap di w repanti. Asèpte Jezi nan lavi w. Ou pa janm vle kwè. Aswè a mwen vle fè w konnen Bondye p ap fòse w pou ou kapab asèpte l aswè a. Si pastè, predikatè, prèt ap preche w tout lajounen, si y ap di w asèpte Jezi, se paske yo renmen w. Paske Bondye di m p ap fòse pèsòn moun pou vin asèpte m, pou vin sèvi m, mwen kite w ak volonte w. Men l di, men ki moun ki pral viv nan nouvo tè a? Se moun ki asèpte m nan lavi yo. Se moun ki asèpte m nan lavi yo, moun ki konnen mwen. Nan Jan 17, Jan 17 vèsè 3, lavi ki p ap janm fini an, se pou yo konnen w, ou menm ki sèl Bondye tout bon an, ansanm ak moun ou voye a, Jezikri. Se pou yo konnen Jezi te vin pou padonnen peche nou yo. Frè e sè, ou bezwen asèpte Jezi. Ou tande? Pou nou ka jwenn repons lan, kounye a, ann wè sa Labib di konsènan jan lavi a pral ye sou tè a nan Paradi a. P ap gen mechanste. Alelouya! Mezanmi! Bagay sa yo ka fè moun, mezanmi! P ap gen mechanste, lagè, krim ak vyolans. Alelouya! Bagay sa yo apral disparèt nan nouvo tè Bondye pral fè a, nan tè tou nèf Bondye pral fè a. P ap gen mechanste ankò. Paske Bondye di, M ap vin detwi mond mechan sa a, m ap detwi l. Paske moun ki pral viv sou tè a, se moun ki jis, oswa moun ki obeyisan, moun ki konnen Bondye, moun ki konnen Pitit la, moun ki konnen Jezi te mouri pou yo sou le bwa di Kalvè. P ap gen mechanste, p ap gen lagè, krim ak vyolans, p ap gen okenn mechan sou tè a ankò. Selon Sòm 37 vèsè 10 a 11, Bondye pral fè pa gen lagè ankò sou tout kò tè a. Selon Sòm 46 vèsè 9, Ezayi 2 vèsè 4, tè a pral plen ak moun ki gen ki ak renmen Bondye, tè a pral plen ak moun ki renmen Bondye e ki obeyi l. Pral gen lapè pou toutan. Sòm 72 vèsè 7. Pèp Bondye a pral santi l an sekirite. Nan tan biblik yo, lè ak reyalite yo te obeyi Bondye, yo te an sekirite, paske Bondye te pwoteje yo, nan Levitik 25, vèsè 18 a 19. Nan paradi a, p ap gen anyen, ni pèsonn k ap fè nou pè. Mezanmi! N ap toujou santi nou an sekirite. Nan Ezayi 32 vèsè 18, Miche vèsè 4 a 4. Frè e sè, Ou menm ki ta vle viv nan paradi, nan nouvo tè a, sa Bondye te pwomèt pou nou an, si w poko asèpte Jezi, si w ta vle viv nan nouvo tè a, ou dwe fè lapè ak Bondye nan lavi w, ou dwe asèpte l. Konnen Pitit li a te vin te mouri pou ou. Pwal gen anpil manje. Mezanmi, bagay moun ap tiye tèt tout jounen, pa konn sa pou fè a wi. Bondye di pwal gen anpil manje. Tè a gen pou l chaje ak manje ak grenn. Tout tè, tout tèt mòn yo pral chaje ak manje, selon Sòm 72, vèsè 16. Bondye nou an ap beni nou. E tè a gen pou l ba l manje, nan Sòm 67 vèsè 6. Bondye di pap gen pwoblèm, pap gen malad ankò, pap gen maladi ankò, pap gen grangou ankò, nou pral gen anpil manje, tè a pral chaje ak manje, tout mòn yo pral gen anpil manje, frèzesè, tè a nèt ap vin yon paradi, jan Bondye te pwomèt li a. I di tè a pral vin yon paradi, jan m te pwomèt la. Tè a pral vin yon paradi. Nou pral gen bèl kay. Gen moun k ap di moun k ap sèvi Bondye, o yo pa bezwen bèl kay. Bondye pa di sa, men li di nan nouvo tè l gen l pral fè a, nou pral gen anpil bèl kay ak bèl jaden. Sa vle di nou pral gen bèl kay. Moun ki pral nan tè nouvo Bondye a, a pral gen bèl kay, bèl jaden. Yo p ap detwi ankò. Pa gen moun k ap pral vin kraze yo. Moun pral bati kote w vle. Paske Bondye fè tè a, li di nou va rete toupatou nan tè a. P ap gen lagè ankò. Nou va santi nou an sekirite. Nou va santi nou byen avèk Bondye. Selon Ezayi 65, vèsè 21 a 24, Revelasyon 11, vèsè 18, tout tè a nèt pral vin bèl, menm jan ak jaden Edenn nan. Bondye ap toujou ban nou tou sa nou bezwen. Men sa Labib di konsènan Jewova, ou bezwen ou ouvri men w e w bay tout sa vivan sa yo, ou bay yo tout sa yo bezwen. Ou ouvri men w e w bay tout sa k vivan sa yo bezwen, nan Sòm 145 vèsè 16. Se sa l di, pral gen lapè ant lèzòm ak bèt yo, frè e sè. Ou wè bèt yo jan yo mechan, Bondye di, mwen pral fè yo dous. Pral gen lapè, paske sonje li te di nou, li te kreye Adan e Èv, li kreye nou pou nou te kapab pran swen bèt yo, e bèt yo se yo k ap pran swen tèt yo, ak Bondye ki nan syèl la k ap dirije yo. Akoz de sa, Bondye fè tout bagay sa yo, se dekwa pou l kapab pwoteje nou, frè e sè. Paske Bondye se yon Bondye ki gran, se yon Bondye ki konn delivre. Pral gen lapè ant lèzòm ak bèt yo, bèt yo p ap fè lèzòm mal ankò, timoun piti yo pral santi yo an sekirite, menm lè yo bò kote bèt ki reprezante yon danje pou yo jodi a, nan Ezayi 11, selon Ezayi 11, vèsè 6 a 9. Ezayi 65 vèsè 25, p ap gen moun k ap malad. P ap gen moun k ap malad. Lè Jezi te sou tè a, li te konn geri anpil moun nan Matye 9 vèsè 35, Mak 11 vèsè 40 a 42, Jan 5 vèsè 5 a 9, men antanke wa nan wayòm Bondye a, Jezi pral geri tout moun nèt. P ap gen okenn moun k ap janm di, "Mwen malad." Selon Ezayi 33 vèsè 24, Ezayi 35 vèsè 5 a 6. Moun mouri pral viv ankò. Bondye pwomèt l ap resisite plizyè milyon moun ki te mouri. Pral gen yon rezireksyon ni pou moun ki jis, ni pou moun ki enjis. Selon Jan 5 vèsè 28 a 29, Travay 24 vèsè 15, moun Nou tout gen yon desizyon pou n pran. Nou ka chwazi aprann konnen Bondye epi sèvi l, oswa nou ka annik fè sa nou vle. Si nou chwazi sèvi Bondye, n a gen yon bèl avni. Lè yon msye te mande Jezi n ap gen yon bèl avni, Lè yon msye te mande Jezi n ap gen yon bèl avni lè yon pou l sonje la pou l sonje apre lanmò l, Jezi te pwomèt li. Ou avè m nan paradi a, selon Lik 23, vèsè 43. Annou aprann plis bagay sou Jezikri ak sou fason nou pral reyalize bèl pwomès li fè yo, frè e sè. Bondye di, Mwen pwomèt nou tè a kòm paradi, mwen ap fè l. E nou sonje ki objektif Bondye gen pou lèzòm, selon Jenèz premye vèsè 28, Bondye te vle pou fanmi yo fè tè a tounen yon paradi e pou yo pran swen bèt yo. Ezayi 46, vèsè 9 a 11, Ezayi 55, vèsè 11, Bondye pral fè sa. Se Bondye ki di sa. Li di m pral fè sa. Li pral fè sa l te deside a, e p ap gen anyen k ap anpeche l fè l, frè e sè. Rezon ki fè lavi a difisil. Lemonn antye anba pouvwa mechan an. Se sa k fè monn lan difisil konsa. Se sa k fè monn lan difisil konsa, frè e sè. Bondye pa t fè sa, fè monn lan pou l difisil konsa, selon 1 Jan 5 vèsè 19. E se kiyès k ap dirije monn lan? Selon Jan 12 vèsè 31, Jezi te rele Satan chèf monn lan. Sa vle di, se Satan k ap dirije monn sa a. Selon Jak 13 vèsè, Jak premye vèsè 13 a 15, Satan te anvi sa k pa pou li. E Jenèz 2, 17, Jenèz 3, 1 a 6, Satan te twonpe Èv ak Adan, ak Èv, yo te dezobeyi Bondye, finalman Adan ak Èv te mouri. Sa vle di si gen lanmò kounye a frèzesè, se akoz de la dezobeyisans, se akoz le peche. Women 3, 23, Women 5, 12, nou mouri paske nou eritye peche Adan yo. Se sa ki fè nou mouri. E nan 2 Korentyen 4 vèsè 3 a 4, Satan twonpe nou. Satan te twonpe nou. Frè e sè, nou kapab reflechi sou tout bagay sa yo. Jodi a, e se avèk yon sèl bagay m ap kite w, mwen vle fè w konnen, Bondye kite w avèk yon desizyon. Ou menm, ou va konn kiyès w ap pran. Èske ou menm, ou vle kanpe nan kan Bondye a pou demanti Satan? Oubyen èske ou menm, ou vle rete nan kan dyab la pou demanti Bondye? E ou rete nan kan dyab la pou demanti Bondye, e ou wè aklè ke Satan se yon twonpè, se yon mechan ke l ye. Ou wè trè klè. E Bondye di, nouvo tè sa m pral fè a, se pou moun ki konnen mwen, moun ki obeyi lòd mwen ak moun ki obeyisans, moun ki jis yo, se pou yo m pral fè tè nouvo sa a, se yo k pral viv ladan l. Li di, mwen te pwomèt, e m ap fè l. Pa gen anyen ki ka anpeche m fè l. Pa gen anyen ki ka anpeche m fè l. Nou va reflechi sou sa, frè e sè. Reflechi sou sa, paske Bondye gran. Li vivan, frè e sè. Nou pral nan lapriyè. Ann al nan lapriyè, frè e sè. Senyè, Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou di w mèsi, Senyè, paske w te fè nou konnen ou. Depi nou piti, ou te chwazi nou, paske w te di Jeremi, depi w te nan vant manman w, ou poko te menm nan vant manman w, ou poko te menm nan sentiwon papa w, mwen te chwazi w pou w te kapab pwofèt pou tout lemonn antye. Senyè, Papa nou ki nan syèl la, nou mande w tanpri souple, Nou wè jan mond lan ap dirije, nou vrèman wè tout bon vre ke Satan se yon mantè ke l ye, Seyè Papa. E nan tout soufrans ke nou ye kounye a, se li menm ki koz n ap soufri konsa, Senyè Dye, paske l te gen jalouzi pou l te kapab dirije, pou moun te kapab pwostène devan li, e nou wè tout bon vre ke lèzòm pa konprann, ke yo adore li tout bon vre, Seyè. Men aswè a w di nou bezwen pran yon desizyon pou nou konnen èske n ap kanpe ak dyab la pou w kapab di li se yon manti oubyen èske n ap kanpe bò kote ou pou nou demanti dyab la pou nou ka di li se yon mantè. Seyè aswè a nou deside pou kanpe pa bò kote ou pou demanti satan pou di li se yon mantè paske se li ki koz n ap soufri konsa Senyè Dye paske ou di ou pa te gen objektif sa pou nou objektif ou Seyè se pou nou te viv nan yon paradi sou tè a Seyè papa pou nou te ka pran swen bèt yo men akoz la soufrans la akoz de la dezobeyisans Seyè Dye, gade tou sa k ap pase nan mond lan. Ede nou souple papa. Nou p ap priye anpil, men sèlman nou dwe reflechi a jodi a ki desizyon nou. Èske n ap kanpe bò kote ou oubyen èske n ap kanpe bò dyab la? Nou mande w tanpri, ede nou souple. Pou nou kapab kanpe bò kote ou Senyè Dye papa. Pran men nou souple. Ede nou papa pou nou kapab kanpe paske ou di ou te kite Adan e Èv pou yo te ka pran desizyon yo, pou yo te wè kiyès moun ke yo t ap chwazi. Ebyen paske yo te chwazi pou yo te ka obeyi Satan, pou yo te swiv Satan, maladi te vin tonbe sou yo epi yo mouri. Men ou fè nou pwomès. Ou di mwen pa t fè tè a pou sa. Mwen te fè tè a pou l te yon paradi. Ou di mwen pral fè l. E m ap fè l. Pa gen pèsòn moun ki ka anpeche m fè l. Ou di ou pral fè yon mond nouvo. Ou pral detwi mond mechan sa a, Senyè di, Dye. Men ou di kiyès ki pral viv nan paradi a? Kiyès ki pral viv nan mond nouvo a, Senyè? Ou di se moun ki obeyisan, moun ki jis, moun ki konnen ke ou menm ou te vin mouri pou peche yo, Senyè Dye, ki konnen Pitit ou a, li te vin mouri tout bon vre. Ou di se moun sa yo ki va sove, Senyè. Pran men nou souple, Senyè. Nenpòt jan sa ye, nou ta vle mouri nan men w maten, Senyè Dye. Nou ta vle mouri nan men w, Sentespri de Dye. Nenpòt jan sa ye, Senyè Papa, malgre mond mechan sa, nou vle rete nan men w, Senyè. Nou vle kanpe pa bò kote w, Sentespri de Dye. Nou vle konnen Pitit la te vin mouri pou tout peche nou yo, Senyè. Fè nou pran yon desizyon, Senyè, pou nou mouri nan men w, nenpòt jan sa ye, ke nou vle swiv ou. Nou priye w konsa, nan non Pitit ou Jezikri. Amèn. Vle mouri nan men w, tankou yon kreyon, vle fini nan men w, tankou yon kreyon, vle fini nan men w. Seyè, sa se limyè, sa se pwodiksyon nou la. Maladi.